Deja gen 500 000 timoun ki pa al lekòl Ayiti. E avèk sa n ap fè la, an septanm k ap rive a la, gen 100 000 timoun ki pral lekòl gras a kòb n ap peye a. Donk, m p ap rete paske m te konn wè sa deja, lè gen festival epi nèg vin fè politik, popilasyon an pa twò kontan paske yo anvi ti mizik yo. M p ap fè politik avè nou, m ap di nou gras a nou, gras a sa m mande nou an ke n ap fè a, anpil timoun pral lekòl. E m ap di nou, chanje konpòtman an tou, sispann plenyen. Gen moun k ap plenyen, peyi a pa bon, Ayiti pa bla bla bla. Pandan n ap plenyen an, Denis O'Brien kite peyi l al envesti yon pakèt milyon dola anba l fè Digicel. Pandan n ap plenyen an, Wyclef Jean kite la l al fè Yele Haiti. Pandan n ap plenyen an, gen yon pakèt moun k ap fè bagay. So, ann sispann plenyen, ann al travay, ann desann Ayiti, ann al travay, ann al ede m. Pa gen okenn moun k ap chanje Ayiti pou nou. Fò n konprann ke pwoblèm ki gen Ayiti yo, li bon pou yon seri de moun. Se pa tout moun ki bezwen retire kan yo ann Ayiti. Se pa tout moun ki bezwen moun sot anba tant. Paske biznis pa yo, se nan anba tant lan li ye. Se nan bay tant yo manje a li ye. Se yon konba ke n ap fè. M mande nou pou nou konprann, nou menm jenès la. Prezidan e prezidan pa nou li ye. Prezidan te di l pral fè konba a, nou pral santi konba a. N ap tann ke yo ban nou gouvènman n bezwen an pou n ka avanse, men antretan nou gen anpil bagay ke n ap fè. Fon edikasyon sèlman se yon gwo bagay. Nou gen 2 wout n ap konstwi la nan Pòtoprens, se pa lajan Leta, nou k ap fè yo. Sa vle di gen anpil mouvman n ap fè, men avèk gouvènman an, n ap ka fè plis. N ap travay sou sekirite, n ap travay sou pwogram agrikòl la, jan m te di a. M ap di nou kenbe. M p ap rete twòp. Djakout gentan sou podyòm nan, okontrè, Djakout te dwe ban m fè yon ti chante, o o. Tande, o o. Ah, gade! Miki, Miki, n ap bravo, n ap batay, sou manti nou ye. Sou manti nou ye. Mwen si, si e madan Maniga ki te la, n t ap bat menm bravo a. Pe pa pa pa, bada bada bede bede be. Bada bada bede bede be, pa pa pa, bada bada bede bede be. Gade sa k pase. Se Ayiti ki pral chanje. Jackie Photo. I love you guys. M ap reprezante nou byen. Nou pa bezwen pè. Sèl bagay, lemonn sezi wè ke m gen yon karaktè diferan e se sa l ye. Nou pa oblije swiv moun, nou gen kilti nou, nou gen jan pa nou. Nou se yon pakèt atis. Nou gen yon bèl peyi. M mande nou sa. Ann sispann pale de peyi nou pòv, de mizè, de tranbleman de tè. Bagay sa yo se de reyalite, se vre. Men ann pale tou de la Sitadèl, ann pale de fòs, fòs ayisyen genyen lè l gen opòtinite. Rezon k fè ayisyen pa t bay anpil bagay lontan, yo pa jwenn opòtinite. Kou yo vin isit, yo enjenyè, yo doktè. de sipèsta. Nou vle pote opòtinite bay Ayisyen yo paske m kwè nan nou. Nou ka yon Samuel D'Alembert, nou ka yon Wyclef Jean, nou ka yon Michaëlle Jean, nou ka yon El Michele Matele. I love you. Thank you. Yeah. Make some noise for President Michel Martelly! Bat men nou, bat men nou, bat men nou, bat men nou. Bon bagay, bon bagay. Nou poko janm gen yon prezidan konsa. Poko janm gen sa menm. Nou poko jwenn yon prezidan konsa? Mezanmi, si nou renmen prezidan tout bon, tout moun Brooklyn ki la nèt leve men nou. Tout moun leve men, leve men, souke men. Fè Brooklyn tande nou wi, anmwey! Tèt kale, tèt kale baby, tèt kale. Sa se anndan mizisyen l sòti e peyi sa li gen pou l bay yon lòt figi, se mizisyen pou bay li kòm dabitid. Si yon jou mwen ta pati byen lwen, fòk ou sonje pwoblèm lavi ki mande sa. Ayiti, ou se peyi a mwen. Pa gon rezon pou fè m pati. Jodi a la, m travay pou desann, madanm pou m okipe, telefòn pou m peye. Santi kè m ap dechire, zantray mwen nan graj, mande manman m sonje mwen. Ayiti, mwen sonje peyi, mwen sonje zanmi, mwen sonje fanmi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou, èske nou la? Ani manman men sa k pase? Ay, èske nou kontan? Kòman? Ani kòman nou ye? Ay, èske nou la? Ay, ay, ay. Sa k pa kontan? Sa k pa kontan? Sa k pa kontan? Sa k pa kontan? Sa k pa Èske nou renmen prezidan an? Èske nou renmen prezidan an? Li bezwen sipò nou, an nou mache ansanm pou n sipòte l. Mèsi anpil!